Mwen djaye fè yon lè la pou m wè si m pa kòmanse netwaye vye jaden yo. Vye lalin nan ap moute, m ta ka plante kèk vye pye chouk nan jaden yo paske fò w travay chak jou, fò w manje. Fò w plante, fò w panse ak travay la tou, fò w panse ak plante vye pye a tou. Kote Daniel? Kot Daniel la? M la wi, pa. Men vini non, chache vye manchèt mwen pou mwen, vini. Semèn nan ap parèt la, vye lalin nan moute, vye lalin nan bon, li merite pou n al plante kèk vye pye chouk nan jaden an. Kot manchèt an, kote l ye? Manchèt la m te kite l nan jaden anba a. Kouman w fè kite manchèt an nan jaden an? Ak ki pwen travay? Ak ki pwen travay? Kote w kite vye manchèt la? M t al pède kokoye anba a, m te kite manchèt la anba. Eh mesye aah gad kouman, gade kouman vye vakabon yo pran tèt pitanm, yo pran yo fè je tata manchèt an nan raje. M regrèt m te plante vye pye kòk. M regrèt m te plante vye pye kòk sa. Ala e pitit ou k manje kokoye a, w pa ka regrèt. Ki moun k manje kokoye a? Vakabon yo k manje ansanm ake w. Vakabon yo k manje ansanm ake w. E mwen pou kont mwen, pa t gen lòt moun ankò. Al pran manchèt la, n ale nan jaden. Fò m montre w travay. Manchèt la pa la deja. Fò m montre w travay la, ou plante tou pou wè si dous. Al pran manchèt la. Manchèt la anba, m di sa deja. Anben mache nan jaden. M ap pran pikwa pito. N ale nan jaden. Anben pran pikwa non pou n al nan jaden. M montre w travay, m montre w travay, m p ap leve konsa non. M p ap leve konsa, jan m wè y ap pran tèt a w sa. Ale. Bon, m kwè m te di w semèn nan ki te pase pou w te ranje tout vye zen nan kiray sa. Wè pa w pa ranje anyen da. E pa w pa ranje anyen. M pa t gentan pa, m te gen yon lòt bagay m t ap regle. Bagay sa yo, bèf ka rantre nan yo. M di w ti gason tout tan e pou w ap mache, pou w ap fè jan tricha. Bat kò ra w pou wè sa w a fè pou fè. La tout tan, tout la merite pou pase fil fè a. Pase fil fè a nan yo, bare tout vye bagay yo. Bare yo depi tout anba. Se dekwa pou bèt pa rantre tout anwen. M renmen nou, e pou nou aprann travay. A yo pa gen anyen yo ka rete konsa. Bon si m mouri, sa k ap kenbe plas anwen? Ah! Mesye gade kouman pa fè gade. Sa m prèske fè di jaden an. Sa m fè di jaden an. Jaden an bandone. Gade kouman jaden an bandone. Men gade tout vye pye bannann fèy chèch toupatou. Tout vye pye zoranj gade gade. Anpi y ap moute desann bwè kòk. Mache vin bwè kòk nan jaden an depi yon ti kòk di tchaw yo gentan bwè l. Yon pakèt vakabon. Moun ta bwè de kokoye a. Ap gate pitan mwen ba w anpi li menm menm l ap koupe yo bèt. Si m te konnen m pa t plante pyès kòk. Kokoye. M pa t plante okenn kòk. Kokoye a bon pou w la, ou fèk leve anba maladi, kokoye a bon pou w la, ou va wè pye a chaje. Ki lè w wè chaje la? Pye a chaje, bon moute m grennen de. Ou pa moute l kounya non, ou pa ka moute l kounya. Petèt anpil vye grap, ret anpil vye grap, bon yo pa ka moute l. Nou te sèzon nou dèyè ak pwa grate. Ah, m te mete bagay pou m ta moute l, ou pa mach pou fè ladann pou m ta moute l. Si ou fèk leve nan anba maladi la, si w bwè de kòk l ap bon pou ou. Anvan n ale n ap moute, anvan n ale pou moute l. Anben, an nou, an pye al nan tèt, kot manchèt an ou te di ou te sere la, kote l? Pran l ban mwen, pran l ban mwen, se pou m gentan, m wè sa m ap gentan fè la anvan n ale. Travay m vin travay. Lòt ap pale pi ou renmen pale menm. Poukwa nou pa kraze dan? Poukwa nou pa kraze dan? Bon, m ap filme l isi. M ap sere baton an la, m ap sere baton an la. Chonje mwen lè m pwale san li epi an mwen ye. Baton epi an mwen. Tande. Ou wè tout bagay sa yo. Si vye lè sou jwenn ki pa bon, retire yo. Se ti gason yo pou aprann travay, se sa m vin moutre w la wi. Se sa yo, se ki enterese. Sa di lè ou kanpe dèyè, gade, ou wè jaden w, ou wè jaden w bèl. A di w ap netwaye, sa di jaden w, jaden w se tankou menm jan ak pita ou ye wi. Bagay sa yo menm a ou yo ka fè. Ou di kisa ou panse pou fè ou menm? Vakabon! Chay! Sa yo, se pou koupe yo, se pou manje. Se pou koupe, koupe vye pye sa yo. Se yo ki ka pouri pye sa, sa ou wè la. Li yon bon pwazonye pye sa. Se menm yon bon se vre. Pou bay bwè move lèt. Epi poko men sa ou wè la, mwen pa valè bya la.